avèk a baz de plant. Ou pa wè jan e ke Albin, sè Albin rete byen jèn la, pa gen pli nan figi. Ou pa pale yo de Evening Synergy an pou la? Oh, tèt chaje. Kounye a, ou wè Evening Care Faucet la? Lè w fin sèvi avè l, sa Rosie fèt sot pale nou la, deep cleanser, e foam cleanser, peeling gel, peel off mask, lè w met mask la nan vizaj ou lèswa, ebyen li detire rid yo epi pou fè w parèt jèn e bèl. Ebyen lè w fin netwaye po a, kounye a fò nou gon tretman ki rele synergie anpoul, sa se tèt chaje nèt. Non, se vre wi, se tèt chaje. Ou sèvi avè l wi. Ah, m sèvi avè l. W ap bay sekrè a. M sèvi avè l, paske li gen nimewo 0, li gen nimewo 1, ou ka montre moun yo. Wi, wi, wi. Li gen nimewo 2, li gen nimewo 3. Wè, li rele Atomy Synergie anpoul. Se avè l Albin pral fete e nan kèlke jou ankò, 70 an. 70 an li pa parèt sou vizaj ou menm non. Li pa parèt ditou paske m ap sèvi a Synergie anpoul. Synergie anpoul. Paske lè m fin sèvi avèk Evening Care set mwen, epi m pase ti lwil mwen, ou sekwe li, epi ou sèvi avèk li. Bon, mezanmi, mwen menm m pa bay piyay tou non, m met ti Synergie m kareman. Se bèl bagay wi, se bèl bagay. Se bèl bagay wi, Atomy nan Atomy, n ap sèvi a bon pwodui, epi kè nou kontan, n ap fè lòt kè lòt moun kontan, epi Atomy fè pòch nou bèl, grese pòch nou anfòm, ou konprann? An penpan. So, gade, ou wè, li gen 4 pwodui ladan, 4 ti boutèy. Men 4 ti boutèy sa yo, yo kont ti kò yo. Ou konprann sa m di w? Y ap rajeni w, ou wè. Ou konnen kijan w sèvi avèk yo? Wi, oh, wi, m ap pral esplike. Se chak fwa youn fini pou rekòmanse avèk yon lòt, wi. Oh wi, wi. Ou kòmanse a sa. Mwen depi m fini yon bwat, mwen menm ouvri yon lòt bwat ankò. Ah, mwen m p ap fè la, kite laj fè ladènye sou mwen, mwen menm. Oh, non, pa gen sa menm, pa gen sa menm. Pa gen bagay konsa pyès. Nan 4 ti boutèy la, ou wè koulè, lò, yo mete yon aktiv engredyan ladan nan bouchon an. Ok? E se pa tou lè 4 pou ouvri yon sèl kou non, se yon boutèy alafwa. Ok? So se nan premye boutèy la gen kod 0, kod 1, kod 2, kod 3. Alò, kod 0, alò m ap montre moun yo kòman pou yo sèvi avè l, pa ouvri tout alafwa. Yon boutèy alafwa. Lè w pran boutèy la, kijan pou mikse li, kijan pou mikse li, wè li gen yon plastik ladan, fò m montre moun yo byen, paske gen moun kale yo louvri tout boutèy alafwa, e pa konsa pou sèvi avè l. Fò w ouvri e ou pran ti plastik la ki sou li a, gen yon plastik ki, wè, ou retire plastik la, epi kounya, gen yon aktiv engredyan. Alò, kod 0 a li menm, li hydrate po a, li re-idrate po, ok? Avan ke pou al mete lòt yo, fò w fè tretman kod 0 a avan. Kijan pou w fè l, se pa annik konsa ou sèvi avè l, yo mete yon sewòm nan, ok? Epi kounya ou avan ke ou sèvi avè l, fò w mikse l, gon aktiv engredyan sou tèt la, e bouchon an, ou fè sa w peze l, wè, ou peze li, epi aktiv engredyan an tonbe nan likid la, epi kounya ou sekwe l, ou mikse l, ok, kounya li vin chanje l koulè, ok, m ap mikse premye a, m p ap mikse tout non, paske se yon boutèy alafwa, alò m ap montre nou kòman pou nou sèvi ansanm avèk li. Lè w fin mikse li, ou retire aktiv engredyan, kounya ou devise li pou al chanje lòt tèt la, wè. Lòt bouchon yo vin avè li. Li vin nan yon ti katon. Mezanmi, pa bliye retire ti katon an non. Ok? So, kounya sa w fè, ou retire tèt la, paske se la aktiv engredyan te ye, ou lage l nan dlo a. Epi kounyela, ou retire ti katon an, ok? Epi kounya ou pran tib la, ou mete li, epi ou vise l. Ok? Kounyela ou sekwe l, ankò ou kontinye sekwe li, jiskaske l fin mikse, ou wè l koulè konsa. So kounya ou menm kijan w sèvi avè l, ou mete l maten, lè w fin sèvi avèk foam cleanser, ou fin savonnen figi w avèk foam cleanser a, ebyen sa w fè, ou seche vizaj la, epi kounyela ou pase yon ti toner dabò, ok, epi kounya ou devise l, ou plen ti tib la, epi ou vide. Ou vide, epi apre sa, ou mase. Ou vide, epi ou mase. Ou vide, ou mase. Maten e swa, oke? Kounye la, lè w fini avèk kod 0 a, fò w fin sèvi avè l konplètman jiskaske l fini. Avan pou w al atake lòt yo. M pa ouvri lòt yo non, men se menm pwosede a. Sa se kod 1. Kod 1 se vitamin C a. Vitamin C a li menm fò w mikse l 2 zèdtan alavans avan pou w sèvi avèk li. Paske li gen patikul yo, vitamin C, pur vitamin C ki ladan an, fò l byen mikse avan w sèvi avè l. E lè w sèvi avè l tou, pa soti nan solèy. L ap fè po w nwa. Se pou w sèvi avè li lè w anndan kay avèk leswa. E pou w fin sèvi avèk kod 1 an, sa l fè li menm, li radye po a. Li fè po a bèl, eklere, li fè vizaj ou bèl e briyan. Oke? Kounye a, lè w fin sèvi avè l maten e swa, epi kounye la, ou fini l nèt. Then, kounye la, ou pran kod 2 a. Kod 2 a, mezanmi, se pur lò ke yo mete ladan pou nou. 24 kara gold, oke? 24 kara lò ki ladan. Ou fè menm pwosede a, se toujou retire plastik, peze bouton an, epi kounye, bouchon an, epi kounye la, likid ki nan tèt la, tonbe nan sa a, epi ou mikse l, epi ou chanje kouvèti, ou chanje kap la, ou chanje kap la ankò, menm pwosedi la, oke? Kounye la, ou sèvi avè l maten e swa tou, jiskaske l fini. Sa a, ki sa l fè? Li kòmsi li, alò, li monte vizaj la. Ou konprann? E sa yo rele lifting. Li lift, li monte vizaj la, si e ke po w t ap sagging, t ap desann, ebyen li monte po vizaj la pou l fè w vin parèt jèn. Ok? Se gwo bagay ki la wi, se gwo pwodui k la. Epi Florence, sa l fè ankò, li fè figi w briye. Briyan e bèl. Ok? So, kounye la, nou gen kod 3 ki se dènye a, menm pwosedi la. Lè ou fin fini avèk kod 2 a, ou pran kod 3 ou, epi ou fè menm pwosedi la, pa bliye retire ti plastik la, peze bouton an epi mikse a fò, chanje bouchon an, mete lòt bouchon an, epi maten e swa, ou sèvi avèk li maten e swa. Aprè ou fin savonnen vizaj ou avèk foam cleanser ki nan Evening Care Faucet la. Kounye a, sa kod 3 sa a fè? Li rele se yon anti-aging. Sa vle di, se anti-rid, anti-vyeyisman. Se sa l fè. Si w te gen rid, se kòmsi l repase vizaj ou. Mezanmi, tèt chaje. Yon moun ki p ap sèvi a Synergie, m pa konn pou ou non, men mwen, m p ap fè zewo sa a mwen menm, ou konprann? So, kod 3, anti-aging, anti-rid. Ok, anti-vyeyisman. So, lè w fin sèvi avèk tou lè kat yo, ebyen, m pa kache di w, mwen menm, m sèvi avèk Absolute tou. Rose, m pa konnen si w gen Absolute la, e mwen, m sèvi avèk Absolute tou, tande. Se pa Synergie sèlman, non. Paske mwen, m sèvi ak pwodui m mwen menm. So, ki fè ke la, yon moun ki fè vyeyisman, ou konprann, laj ap parèt nan vizaj ou, se ou k konnen, men mwen m pa ladan mwen menm. Ou konprann, m pa nan relijyon e ke m ap kite laj parèt nan vizaj mwen. Se jis yon nimewo. Se jis yon nimewo, ou konprann? Men, nou p ap kite l parèt, n ap goumen avèk li, avèk vyeyisman, epi pou nou rete jèn, pou nou rete bèl. Nou ankouraje tout moun sèvi avèk Synergie an poul ou an gran jan. Ok? Alright, so wè, degaje w, pa kite rid, 70 an, 75, 80. Pa gen sa menm, pa gen sa menm. Wow, trè, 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 bon bagay, bon bagay, mezanmi.